n'est-ce pas, les Clinton. Le frère de Madame Clinton est un grand actionnaire de cette affaire. Maintenant, le problème qui se pose, c'est que mesye sa yo, yo pa t renmen jan lwa te fèt. La Banque mondiale a dépensé 23 millions de dollars pour soi-disant aider à la réforme de la loi sur l'exploitation minière. E yo prepare yon lòt pwojè de lwa, pami lèkèl yo di w ke se 2,5 pousan nan pwofi ke Leta ayisyen ap touche. A wi, nou sipoze konn sa. E dezyèm bagay yo mete nan lwa d'exploitation minière, se ke si w wè ke gon pwoblèm, fò w tann 10 an anvan ke w revele pwoblèm lan. Sètadi ke meton ke nan bagay lan, ou reyalize ke efektivman, sa yo di ki te nan min nan, se pa sa vre, oubyen ke gon gwo pwoblèm o nivo de lanviwònman, oubyen ke Sitadèl Laferyè, Sitadèl Henri Christophe ka gen pwoblèm, ou fò w tann 10 an anvan ke w revele bagay sa. Donk, lè bagay lan rive nan yon nivo, nan nivo sa a, Bank Mondyal kounye an menm, World Bank, ap fè yon gwo presyon sou Sena a pou Sena a vote lwa a. Il faut dire la vérité, il faut dire la vérité, le Sénat haïtien a refusé de s'engager dans cette voie e yo fè yon lwa kounye an menm pou yo bloke tout kontra. Ok. Yo bloke ni kontra rechèch, ni kontra eksplwatasyon, ni paske la, e m ap di w trè antre nou, mwen m konnen pwoblèm moun yo wi, mesye sa yo, m pa di ke ce sont des saints, men il faut dire que à cette minute, il faut croire, il faut croire que l'esprit de Dessalines a quand même chanté dans les têtes de ces messieurs. Parce que ils ont quand même, d'une seule voix, dit que non. E se pa ke nou p ap eksplwate lò a, men il faut qu'on en parle la tête reposée. E jan bagay la ye la, vu cette pression à laquelle nous sommes soumis, nous ne pouvons pas rentrer dans cette histoire-là. Donk, ann kanpe l. Trè byen. Èske sa pa vle di ke nan moman kote ke n ap pale la a, pa rapò a desizyon sa a, pa genyen ni eksplwatasyon de min k ap fèt nan peyi an la jodi an? Non, non. Ou kapab gen yon ti eksplwatasyon, y ap pran ti lò nan rivyè. Men que je vous dise que pour exploiter l'or, il faut un gros investissement. Nous parlons vraiment de centaines de millions de dollars et même de milliards de dollars d'investissement. Donk, pa gen yon moun ki pral mete tout kòb sa deyò san l pa wè egzakteman kote l gad. Ou konprann? Il faut quand même qu'il y ait un climat. Donk, se sa ki eksplike tout presyon sa a sou kesyon referandòm, bagay konsa, chanje konstitisyon. C'est ce qui explique plusieurs choses. L eksplike premyèman, et ceci il faut que le peuple haïtien le sache, le choix de Jovenel Moïse comme candidat à la présidence n'est pas dû au hasard. Mwen menm, mwen te la, paske Jovenel, c'était mon bon ami, c'était comme un frère, on se parlait chaque jour. Jovenel vote pou mwen, pou m kapab reprezante le secteur des affaires au centre de facilitation des investissements. Men, Reynald, gon bagay ki vin la. Ah bon, ok, li sòti. Men fò m di w laverite. Mwen konnen, an reyalite, youn nan rezon ke yo chwazi Jovenel pou l kandida la prezidans, se paske li fèt Twou di Nò. Donk, kòm li fèt Twou di Nò e ke se la lò a ye, yo bezwen yon moun ki plizoumwen kapab lolo moun nan zòn nan. Ok. La dezyèm choz, la dezyèm choz. Ce que Jovenel n'a pas pu faire, paske li prèske rive nan fen manda l. Attention. Non, ce qui est arrivé avec le président Jovenel, c'est que le président Jovenel, je vais vous dire la vérité. Moi, je le connaissais bien. Et Jovenel te gen yon ti premye ti bagay, se sache dlo l t ap vann Pòdepè. Apre sa, li te gen yon bagay yo te rele Dioma, y ap vann pyès machin. Li pa janm fè plis ke sa. À partir du moment que mafia, à partir du moment que la mafia l'a intronisé, on l'a avalisé pour 20 millions de dollars pour trouver un prêt au fonds de développement industriel. Ou mèt rele yo, mande yo si de sa doktè Large ap di e pa vre. Jovenel pa t gen anyen. Donk, yo vin kòmsi m ta di w enstitiye misye nan yon bagay de bannann, Jovenel pa konn anyen nan bagay sa yo. Yo te bezwen jis bati yon moun ki reprezante yon sòt de antreprenè nwa ki a reyisi, men Jovenel n'est ni Dumarsais Siméus, ni Thomas Désulme, qui sont de vrais entrepreneurs noirs qui ont réussi. Enfòmasyon, enfòmasyon w ap bay la, wi. Enfòmasyon. Maintenant, ce qui est arrivé, c'est que, par exemple, au dernier moment, Jovenel wè ke li pa pral okenn kote avèk Ameriken. Il s'est avili dans cette histoire de Venezuela, swadizan, ki pa rapòte l anyen. Donk, au dernier moment, misye eseye fè yon kout gidon au niveau de l'Équateur pour voir s'il pouvait entrer en contact avec Maduro, et surtout au niveau de la Turquie, Pandan l ale swadizan pou bay siman, an reyalite, il voulait prendre contact avec Poutine pou wè kote yo kapab chanje de paradigm o nivo entènasyonal. Et ce faisant, il signait son arrêt de mort. Pa okipe okenn moun k ap pale w de entèl, de entèl, de entèl. En réalité, c'est un monsieur qui a été exécuté par les services de secret américains paske li t ap fè yon kout gidon. Sa w di la. Et je le dis 3 jours après mes déclarations, m ap prale. Fon ti kanpe, Doktè Large. Sa vle di se Ameriken te egzekite Jovenel? Men ekoute, se klè. Au dernier moment, il a voulu changer de fusil d'épaule. Lè m fè deklarasyon sa a nan radyo Karayib. Karayib, wi. 3 jou apre, yo tire sou mwen. M pa di se pou sa, men il faut dire que quand même c'est bizarre. 3 jou apre.